E nou ap kite nimewo WhatsApp nou anba ekran. N ap ba ou l tou, si toutfwa ou ta vle ekri nou. Si gen yon bagay ou pa konprann, ou pa renmen, ou kapab rele m, w ap di m Pastè Lomy, men sa m pa renmen, e men sa m renmen. Nou pa gen okenn pwoblèm. Pou nou kapab lage sa ki bon pou ou. Sof la parole de Dieu, menm lè w ta peye m kòb pou m pa ta preche levanjil, pou m pa ta pale de la Bib, m ap toujou pale de la Bib. Ou konn poukisa? Paske se mwen k konnen ki kote Bondye sòti avè m. E se sa k fè m di w, ou ta mèt ofri m lajan e m p ap kapab fè sa. Men, apre sa, yon lòt bagay, pati kiltirèl, e si ou ta di, Pastè Lomy, m pa renmen sa. Menm se nan kòmantè a tou, pandan n ap kòmante, nou kapab ekri pou nou di, mwen pa vle sa. Ok? Oswa m vle levanjil, m vle pawòl Bondye, m vle konsèy. Nou prè pou n fè sa. Men nou sansib pou nanm yo, e konsa tou, nou pa tèlman fin renmen lè ke ou abòne avèk nou, epi apre sa ou dezabòne. E m ta renmen ke pou nou ta fè yon jan, si ke ou avè nou, avè nou. Si ou pa avè nou tou, ok. E m p ap janm sispann pou m kanpe pou m di nou mèsi. E avèk tout moun ki dakò pou yo antre sou chanèl Lavi Pam TV an, e pou kapab gade videyo nou yo e kite kòmantè. Malgre nou wè se pa bagay ke ou fè fasil. E kèlkesanswa ou te nan Brezil, ou te nan Chili, ou te nan Kanada, ou te an Frans, e nou pa gen okenn pwoblèm. E si toutfwa tou, ou ta gen kèk ti pwojè ou bezwen reyalize, nou pa di ke nou prè pou nou ba ou kòb. Paske chanèl la poko monetize, ok? Li apèn avèk 300 konbyen abòne. Paske gen moun k ap wè l. E konsa tou, nou pa prè pou nou ta fè yon sòt de bagay ke ou te kapab bezwen pou nou fè. Men, nou prè si toutfwa ou ta bezwen konkou de la priyè pou nou kapab fè sa pou ou. Dakò zanmi m yo? Mwen espere ke ou soufri avèk pasyans. Ok? Soufri avèk pasyans, kwè nan Bondye. Paske lafwa li menm, se yon fèm asirans ke l ye. Ou kwè nan Bondye, ou konnen ke Jezi Kris te vini, e selon Women 3, 23, 24 yo, e Jezi Kris li menm li te vèse san l pou nou. Ok, nou tout te peche, men li vini, li lave nou avèk san li. Ebyen konsa nou pa ka gaspiye tan nou.